Enben, bagay yo se konsa. Ap voye l andeyò, m pa kapab ankò. Anpil tan wi sè, nou pa janm wè. Mezanmi frè. Ay, ay, ay. Konsa lòt bò a fò byen. M kontan, chita non, chita non. Frè reste. Mezanmi m kontan wè w frè m. Mwen menm tou wi. Chita, chita, chita. Frè, m vini, m pral prepare yon bagay pou ou. Ah ok, pa gen pwoblèm. Wi, bon ti ji la frè m. Pouki lanmou pa desann sou kriminèl yo? Kouman lèzòm fè mechan konsa? Oh, kouman lèzòm fè kriminèl konsa? Oh. Touye jodi sa. Vin ouvè mouda l Ayiti, epi l kite moun nan grangou, m ap fout touye l. E m ba l defi pou l tounen, anba tè l ap fin blonde. Men. Kote frè? Oh, men mwen. Hey, frè. Frè. Di m non, rakonte m non. Kòman lòt bò a ye menm? Tout bagay anfòm. Men fè ti chita non. Fè ti chita pou pale avè nou. Genlè sa se yon melon wi, jan m wè koulè. Wi, ou gen lontan ou pa bwè ti ji sa. Gen lontan m pa bwè melon natirèl. Zanmi frè, lapli pa tonbe non. Ji a bon sista. E vre? Ji a bon anpil wi. Ou konnen depi lontan, malere nou malere frè. Ou konnen. A bon bagay nèt. Bon bagay. Bon bagay nèt ay kole. W ap bwè ti gout avè m? Non, mèsi tonton. Non, li pa renmen bwè ji non. Ah, ok. Li pa yon timoun ki renmen bwè ji, ou pa wè. Li fè anemi la, tèlman li pa renmen bwè ji. Enben, ok. Enben, sista, bwè avè m non. Non. Bwè, frè m. Frè, kontan m kontan wè w konsa pou ou menm espesyal m fè ti ji a wi. M pran tout tan m pou m fè l. Ou pa kòman l bon. Ah, ban m bwè ji espesyal. Lapli pa tonbe menm frè m. Si w wè kòman m fè pou m fè melon sa yo bon, m ka fè ti ji a pou ou frè. M te gen nouvèl w ap vini. M kontan, m kontan. Bwè non frè. Aprè sa, non m bon wi. Ou mèt kontinye bwè toujou frè. Ou konnen dyaspora pa bon anpil bagay jan konsa. Hey, frè. Nou pa bon bagay. Frè. Aprè sa, m gen anpil bagay pou nou pale wi. M gen anpil bagay pou nou pale. M desann lòt bò a kote kouzen m nan. Se la m desann paske m konnen ou gen mari, ou gen timoun lakay la, m p ap ka dòmi. Non, m gentan bwè kont. Enben dja manmi kitel li diw li pa vle ankò. Kounya la m gen anpil bagay pou nou pale, m ap vini paske m gen lòt bagay pou nou pale, anpil bon bagay enpòtan sè. Enben frè, Paske n ap soufri ou pa lontan. konn lè pa prete ou pwale? M p ap rete, m ka fè sa m vin regle a menm se yon bagay sipriz li ye, m ka fè yon semèn oubyen 2 semèn tout bagay ap rezoud. Enben ale non frè m, antoulèka frè. Enben ok. Enben M te kontan wè w frè. Enben ok, pa gen pwoblèm, mwen menm tou m kontan wè nou. Nan 2 jou ap fè a la se pou bat pou ede m a jèn fi a pa kapab ankò frè m. M ap fè tout bagay, pa gen pwoblèm. Enben ok frè m, m te kontan wè w. Ok. Ou kwè si m pase pa la oubyen isi pa ta bon? M p ap fè gran wout non. Nèg sa yo se sèl anmède moun rele w pou yo mande w lajan. Depi yo wè w dyaspora, sitou kouzen m nan gentan di m sa, sa ap rele w isi, sa ap rele w isi, pou yo mande w kòb. Antouka, ban m fè la, la ka pa gen moun. Oh, se pa Ti Iv sa? Monchè. Kote w soti la menm Ti Iv? Se kote w la wi, yo di m ou fè nan zòn sa la, m t ap rapwoche ba w pou m wè paske te di. Monchè, mwen pase bò lakay la m ap rele w, ou di m w ap vini, ou pa janm vini. Monchè, e pa fòt an non, m te di w m ap vini kanmenm. E ki kote w soti la menm? Kot sè m nan wi. Kot sè w la soti? Anhan. Ou manje, ou bwè? Wi, o, e sè m manje, m bwè. Ay, bon, bwè. Konbyen èdtan ou gen depi w sot manje kote sè w la? Ban m wè, ban m wè. M ap wè prèske pou 12 èdtan la. M nan 11 èdtan 50 minit yo konsa. Manke m yon 10 minit. Monchè, nou menm Ayisyen nou gen mès lakay nou depi nou dyaspora. M santi w vant fè mal wi. Depi moun rele nou panse kòb l ap mande nou. Enben, m t ap rele w bat m rele w pou sove lavi w. Ou mouri wi. Kòman sa? Sè w la mete w pwazon nan manje w nan sa li te ba w la. Pou 12 èdtan. Woy, m santi mwen t ap di. Enben ou deja mouri wi kaka. M t ap rele w pou sove lavi w. M pa kapab ankò. Ou pa vini, ou deja mouri kaka. M pa ka fè yon bagay pou mwen non. M pa ka fè anyen pou ou, ou deja mouri kaka. Shit. Oh, m pa tande dyaspora maten an. M fè antre m al gade sa l vini. Dyaspora? Dyaspora? Ou genlè mouri. Dyaspora? Leve! Dyaspora leve! Leve! M soti Etazini, m vin ede w. M vin fè yon kay pou ou. Kounye a ou touye m. reflechi pou ou. M pa menm moun avè w. Menm nan lanmò m gen bon kè. M ap kite w pou viv. Se ou. Men, Se ou. m kite yon sigarèt limen nan de pwent pou ou. M ale. Frè m, se ou. Fèmen dyòl ou! Jezi, sa k ap pase m konsa la? Depi nan semèn nan m ap fè yon ekip move rèv. Kounye a, mezanmi, sa m fè m ap peye. Men m wè defen an vini, l di m li kite yon sigarèt nan de pwent pou mwen. Sa sa vle di? Hein? Sa sa vle di? M pa konn sa k pral rive m pi devan. Yon sigarèt nan de pwent, sa sa vle di? Poukisa m te fè sa? M bezwen dòmi kounye a, m pa ka dòmi. Mède pou Ayiti. Kouman lèzòm fè mechan konsa? Oh, kouman lèzòm fè kriminèl konsa? Oh, kouman lèzòm fè ap detwi konsa? Oh, devan je ou pa jamè di yon mo. Oh, Ridji. Kòman w ye? Mwen byen, e ou menm? M anfòm gras a Dye. Sa fè lontan wi chè. Sa fè lontan vre wi, aktivite yo. Bon ou konnen avèk Jezi tout bagay anfòm wi. Ah se byen. Sa w fè menm m pa tande w non. M la m ap gade. Sa byen wi. On sezisman m sot pran la wi. Ki sezisman w sot fè la? Ah yo fè m konnen Ti Pi mouri. Kòman li fè mouri menm? Bon yo di m misye t al ede yon sè l. Alò li te esplike m sa vre lè l te vin fè cheve l la. Bon daprè de rimè m pa konn si se vre yo fè m konnen se menm sè a k tiye misye. Kote peyi sa prale? Si pwòp san w pa vle wè w, si pwòp san w ap tiye w, sa fè mal. Ti yon jenòm si janti, si sèvyab, tout kote l pase l ap di w bonjou, bonswa. Ah, sa rèd wi. Ay, pwason yo tèlman di, m oblije met yon ti bikabonat nan yo pou yo ka lage. Ay, m tèlman grangou la, si Bondye te fè m manje ti manje sa. Wouyy! M santi m anvi vomi. Sa k te ban m vant fè mal sa? Ou kwè se manje a? Ay wi Jezi. Wouyy! Jezi o gad on vant fè mal. Wouyy Jezi. Oh! Kot Woodline? Bon, tifi sa pa janm pap dòmi. Li tèlman parese. Woodline! Woodline men manman w pitan. Woodline! Mezanmi! Mezanmi! Mezanmi pitit mwen pran pwazon! Mezanmi! Woodline! Pran pwazon pitit mwen! Mezanmi! Trè frè m nan wi! Pwazon m te bay frè m nan wi! Kisa m fè? Poukisa m te fè sa? Mezanmi! Woodline! Woodline pitit mwen! Woodline! Woy! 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 Woodline pitit mwen! Anmwey! Woy! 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 Jezi! Jezi sa mwen! Kote? Ah ah gade Woodline! Woodline pitan! Woodline! Woodline pitan! Woodline pitan! Woodline! Gade Woodline! Bon! Apa m pral chanje peyi yo pa kwè mwen mwen menm tande yap di m fou m pa fou non mwen e mwen kap vin chanje peyi a wi gade tè kap gaspiye mesye. Mesye gad jan map byen pase la. Epi kaka frèl la te vini poul vin edel bon li tiye nèg la menm kounya tout kòb nan moudam la. M pral achte machin achte kay bon map byen pase la. Gade gwòg mwen gen sou tab mwen la. Gade gwòg mwen gen sou tab mwen la. Men bagay yo konsa wi, bagay yo vrèman rèd vre wi. Epi, sa w konnen k di nan Ayiti a? Malfektè rato w, vòlè ap tiye w. Ou wè sa m di w la? E sa k pi rèd la, pafwa e pwòp fanmi w ankò ki menase w. M di w sa fè m mal anpil. Si se sè misye a ki fè sa vre, li s on kriminèl tout bon. Men m ale. Pawòl la tèlman choke m, m ap rive lakay la. Sa fè m mal tou wi. Anben cheri, m te kontan wè w wi. Ni mwen tou. Dakò cheri. Bon, m al nan repetisyon la. Dakò. An, m te di nan tèt mwen sa bon, m tande y ap vin di m moun fou. Moun fou. Woodline pitan m. Ni manman renmen w. Woodline, mon valiz mwen mache pou. Gade, mesye, gade zèb bò lanmè a, mesye. E koulè lanmè a, lanmè a ble e blan. Mete pou Ayiti. Kouman lèzòm fè mechan konsa?